Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Yves. Non pa m se Eva Tony. Depi w wè nou, ou konnen se Financial Excellence 2030 ki antre lakay ou avèk ribrik. Sa w pa konnen, pi gran pase w. Sa w pa konnen ka antere w. We are financial literacy educator. Nou ede moun avèk finans yo. Nou fè edikasyon finansyè. E osi nou se licensed insurance agent. N ap pran yon ti poz. N ap retounen tousuit. Nou tounen. On fwa ankò, non pa m se Yves Tony. Non pa m se Eva Tony. Tankou nou tout konnen, mwa sa a se avril, and mwa davril is Financial Literacy Month. Ok? So, nou pran okazyon sa a pou nou ede tout moun avèk finans. Men, èske w ka di m kisa literasi a vle di? Bon, literasi, literasi, literalman vle di li, konn li. Yeah, actually, yeah. Because tout tan m tande moun yo ap di illiterate. Exactly. You illiterate, that mean illiterate lè yon bagay vle di aktyèlman you, we know, ignoran pretty much. Ignoran lè yon bagay. Donk literasi nou bezwen pa ignoran sou finans ou. Donk financial literacy se kaziman aprann about finans ou. Edikasyon finansyè kaziman. That's right. Se mwa sa, mwa davril se mwa Mwa edikasyon finansyè. Ok, mwen menm a mari m, nou antre nan yon kanpay. Se pa yon kanpay devanjelizasyon, se pa yon kanpay elektoral. Biden, Trump. Kanpay nou antre ladann nan, se kanpay pou nou edike popilasyon nou yo, pou nou edike zanmi nou, paske mwen menm avèk li, nou ansanm depi tanto 29 an, nou gen des hauts et des bas and nou aprann anpil de lavi a, so nou ta renmen mete nou au service de kominote a, pou nou ede yo finansyèman, paske nou wè se yon sijè ki vrèman sensitive, ki sansib, moun pa renmen pale de lajan anpil, and apre Bondye k ap pwoteje w sou latè, avèk moun ki bò kote w, se lajan ki pwoteje w plis. So, se sa k fè nou mete nou nan kanpay sa a pou nou montre nou kòman pou nou handle, kòman pou nou sèvi ak money nou, lajan nou, sajman. Absolutely. Nou tout konn al kay doktè, se pa vre? Nou tout gen doktè e chak ane m kwè ou fò al fè yon Check up. Medical check up, ou al kay doktè, ou rale san, ou pran blood pressure, etc. Mezanmi cheri, e pa chak ane non. Gen moun k ale chak mwa wi. Bon, gen moun k ale chak mwa, men si w fè li healthy, nòmalman sa dwe chak ane ou fè yon bagay konsa vre. Ok. Ok, yeah. So, but bottom line is, ou tcheke blood pressure, ou tcheke pou wè kòman physically, kòman w ye, kòman sante w ye, etc. Se menm bagay la nou ta sipoze panse fè tou pou financial well-being nou, pou financial health nou, an kèlke sòt. Ou ta sipoze kenbe, kite je w sou li regilyèman pou tcheke pou wè kòman l ye, kòman sa ap mache pou nou, pou make sure ke plan finansyè plan ke w fè pou tèt ou avèk fanmi w lan, ke l ka ale, ke l ka ale nan direksyon w vle ale a. Si w annik di w kite l ou fè 1 an, 2 zan w pa janm tcheke l, byen souvan lè w al retcheke l la w ap wè wè l, ou konprann, gon bagay ki pase ke w pa rann ou kont. Donk regilyèman ou ta sipoze fè financial check up pou fanmi w, pou tèt ou regilyèman. That's right. Lè nou voye timoun yo lekòl, lè nou te Ayiti, n ap atann nou pou timoun sa a vin a mwayèn 9. Si timoun sa a vin a mwayèn 9, se pa ti kontan nou kontan. Nou mache pale tout vwazinaj de mwayèn timoun nan. Isit, nou di fò timoun nan gen A oubyen B nan kanè l. Men pou timoun sa a gen grade sa a, kisa pou l fè? Ou menm jodi a, si m mande w, ki grade ou ta bay finans lakay ou, anndan lakay ou? Ok. Ki grade w ap ba li? Ah, m gen kèk F la. M pa vle pou fè F. Paske menm jan ou pa vle pitit la fè F la, m pa vle w fè F non pli. Men pou w fè F la, pou w fè E a, kisa pou l ye? Timoun nan pou l fè E a, li etidye anpil, and se pa etidye anpil non, fò w konprann sa w ap etidye a. Fò w konprann li byen sa w ap etidye a, pa vre? So, ou pa oblije gen yon pakèt lajan non pou w fè E a avèk B a. Non, non. The bottom line is se e pa konnen sa w genyen e viv within your means, jan yo di an anglè a, viv anndan sa w genyen. That's right. That's it. Si se 1000 dola w ap fè pa mwa, enben, ou pa depanse plis ke sa pa mwa. Ou pa ka depanse 3000 dola, sa pral met lès la pou. Dans ce lè sa w pran F la. That's right. Bon, on A financially doesn't mean on dal lajan, li just mean ke w gen kontwòl sou kòb sou finans ou pèsonèlman. Avèk ou fè. Yeah, and at the end of the day, sa vle di ke w konnen exactly kisa w bezwen e kisa ou vle. That's right. That's right. Sa yo di isi, yo konn di needs and wants. Fò w konnen gen de sèl bagay ou bezwen, jan m konnen an, fò w gen manje pou manje, fò w gen dlo pou bwè, fò w gen shelter, sa vle di fò w gen kay pou rete, oubyen apatman. Menm bezwen sa yo ka vin vle tou, wi. Menm bezwen sa yo ka vin vle tou. Ou bezwen manje pou manje, men ou pa bezwen manje, kòman m ka di sa, kavya, ou pa bezwen met kavya sou tab la chak jou. Pa bezwen met steak sou tab la chak jou. Paske se vre ou bezwen dlo pou bwè, men ou pa bezwen se Fuji, se kès Fuji water pou w achte. Konbyen moun nou wè k ap mache nan lari avèk Fuji water san rete epi moun sa pa gon goud sereni lan dèyè l, men se Fuji water sèlman li konn bwè. So si w pase de dlo nòmal la a Fuji water a, ou soti nan need and then ou vin nan want. Ou soti nan bezwen, ou vin nan vle. Pa gen moun ki bezwen achte yon bottle water pou 5 dola. That's why. Ou bezwen shelter, ou bezwen yon kay pou rete. Li pa oblije yon house, li ka yon apatman. Ou konprann? Ou pa ka se apatman ou ka afford, ou konprann? Men w al achte yon kay k ap fè w travay 5, 6 job and then ou pa menm ka fin peye l. So li vin yon vle. Paske se pa li ou ka afford. Ou pa bezwen yon Gucci bag. Ou bezwen yon bag. Ou pa bezwen yon Gucci bag. Ou bezwen yon cell phone. Ou pa bezwen dènye cell phone nan. Yes, ou bezwen machin. Yon machin ka yon Toyota Corolla. Paske se li menm ou ka afford. Ou konprann? Li pa oblije yon Tesla. Dènye modèl Tesla. Li pa oblije dènye modèl Tesla. And atansyon, se pa di n ap di moun nou pa eseye gen bèl bagay, non. Oh, depi ou ka afford li. Don't get me wrong. Mwen menm gen bèl bagay pou tèt pa m. That's right. Men, sèl bagay mwen di w, make sure sa w, gon zanmi, jan zanmi te di a, make sure sa w achte a, machin ou achte dènye modèl la, pandan ou kouri l lajounen, li menm li kouri, l ap kouri sou do lannwit paske ou pa ka dòmi, ou pa ka peye l. That's right. Se sa sèlman. Fò w gen kontwòl. Tankou m toujou di, men, lan bagay ki need yo, pa egzanp, need yo tankou pran vakans oubyen pran kèlke jou off, menm si w pa fè gwo vakans, al fè kèlke jou off, al bò lanmè avèk fanmi w oubyen fè yon lòt bagay fanmi w, se yon need li ye tou. Fò w fè sa. That's right. Paske fanmi an bezwen ti respite sa. Ou ta di m ou pa oblije, li pa oblije fancy ou depanse yon dal kòb ladan l, li ka trè senp, men se yon bagay ke fanmi an bezwen tou. Se yon bagay ke maryaj ou ka bezwen, ou menm ak madanm ou ka bezwen. Tout bagay sa yo sa enpòtan, you still need. Men du moman ke ou ka kontwole sa w bezwen pa rapò a sa ou ta renmen gen, want ke ou ta renmen gen. Depi ou ka balanse bagay sa yo byen, ou sou wout ou pou fè w A financially. That's right. So, sa n ap pale la kounye a, nou pa vle fè videyo a twò long, men nou di premyè ane ke n ap fè, n ap fè videyo sa yo, nou mete nou au service de kominote a. Piti, piti. Paske nou jwenn anpil dekourajman, moun di nou e ke moun, Ayisyen pa renmen moun poze yo kesyon de lajan yo. Y ap pi vit wè yon moun k ap brase tay li nan yon mizik ke ou menm k ap fè edikasyon finans pou yo a. M konnen sa. Men m kwè tou, piti piti, little by little, sa n ap fè a, gen moun k ap tande l, l ap ede yo, and then gen menm moun tou ki k ap tande l, li pa ede yo. Bon, men sa pou tout moun konprann, se ke overall, kisa mwen menm ki pi enterese m nan tout sa? Overall, it's about kalite lavi. It's about quality of life. That's right. Ou dwe ou pa ka peye, ou gen twòp dèt, w ap tchange, w ap kouri dèyè lajan paske ou pa ka peye, guess what? Ou vin gen plis stress, ou gen plis chans gen blood pressure, ou gen plis, next thing ou malad, next thing ou fon stroke epi ou tou kouri epi tout bagay fini. That's right. San konte relasyon avèk madanm ou mari ou vin terib paske ou a pitit ou paske ou anvi manje tout moun paske ou menm lespri ou pa janm repoze. That's right. Ou konprann sa m vle di w? Tout sa li pa bon pou mental health ou, pou physical health ou. Donk pou quality of life ou. Donk pou kenbe yon bon quality of life, fò w kenbe tout bagay sa yo sou kontwòl tou. Kòm mwen di yo, sa pa vle di ou pa gen dèt, men fò w ka afford dèt ou. Dèt ou gen yo, fò w nan yon nivo ke w ka peye yo, ki ka pèmèt ou still respire e kapab enjoy lavi w as much as possible avèk fanmi w e enjoy yon bon quality of life. Lavni w, se nan men w li ye. Ou se sèl moun ki ka responsab kòman pou w jere lavi w. Sa vle di fò w fè plan pou li. Si w pa fè plan pou li, ou p ap ka jere l. And, fò m di w byen, si w fè plan pou li, lè w gen 70 an, 70 an an ap di 45 an an mèsi, l ap di 30 an an mèsi, l ap di 50 an an mèsi. Paske se ou menm ki pou planifye pou demen si Dye ve. N ap vin a plis enfòmasyon pou ou wi, paske pandan mwa davril la, n ap eseye fè plizyè videyo. Se vre nou pa gen tan, nou gen 2 timoun, and nou travay kòm nurse, nou se 2 nurse, nou travay kòm nurse, sa vle di nou pa gen tan. Men, bi nou, se pou nou edike tout moun, pou yo konnen kòman pou yo jere lavi nou, pou nou ka gen yon demen miyò. Nou pa pi mal pase yo, nou travay di. Se sèl ti disiplin nan nou bezwen. Si w vle tande plis, ou kapab abòne avèk chanèl nou an, depi nou mete yon videyo pou w kapab okouran de videyo nou mete a. Mèsi anpil. Babay. Babay.